Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est celui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et les dragons. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, je le glorifierai, je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Parole de l'Éternel. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Amèn, amèn. Bien-aimés dans le Seigneur, maten an m salye nou nan non Jezi. Se Sè Guerrier Aimé ki rantre lakay ou jodi mèkredi 29 avril 2020 sa pou lapriyè maten an nan moman du rekonfò avèk Sè Guerrier. Maten an avan nou lapriyè, m vle di w konsa, ou pa gen rezon pou pè paske Bondye te gentan fè w pwomès ke l avèk ou tou lè jou jiska la fen di mond. Li te gentan fè w pwomès tou nan Som 91, kote salmis lan di, Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Ou pa gen rezon pou pè, ou pa gen rezon pou pè. Aprè ou fin respekte tout prensip yo, ou lave men w, ou elwanye w de moun, ou fè tout sa w gen pou fè, aprè sa w pa sipoze pè, paske w gon Bondye k ap veye sou ou, l ap veye sou ou lajounen tankou lannwit. Li fè w pwomès l avèk ou. Li di pa gen fleyo k ap apwoche lakay ou. Li di 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w kote w kache a. Se pou w kanpe sou pwomès sa yo maten an. Mwen menm, m ap viv Ozetazini, m kanpe sou pwomès sa yo, m konnen kay mwen p ap touche avèk pandemi sa, o non de Jezi de Nazarèt. Paske fò w kanpe sou pwomès Bondye. Bondye fidèl nan amou l, nan gras li, l ap fè w favè, l ap akonpanye w depi w kanpe sou pwomès li. Ou bezwen gen lafwa maten an pou apwoche. Ou pa bezwen pè, paske yo di w 20 milyon Ameriken pèdi djòb yo nan mwens ke yon mwa. Ou pa bezwen pè bagay sa, w ap di sa w ap manje, kòman w ap viv, èske w p ap dòmi anba pon, kòman lavi w ap ye, sa pa depann de ou. Sa pa depann de ou. M di w sa maten an, sa pa depann de ou, sa depann de Bondye. Fè Bondye konfyans, epi Bondye ap aji pou ou maten an, retire tout pè. Anpil fwa pè yo nou genyen an, se yo ki ban nou plis maladi. Yo ban nou plis maladi, ou leve ou pè, ou strese, ou pa konnen sa pou fè, kè ou pa kontan. Ou gon Bondye, ou gon Bondye pou dechaje fado yo sou li. Ou gon Bondye lè w gon pwoblèm k ap ravaje w pou ale kote l. Ou gon Bondye lè w santi lavi w menase pou desann devan l, pou di Bondye, men mwen kòm pitit ou, di sa w ap di avè m lan, paske m santi m twouble, m santi m fatige. Maten an, chanje priyè w, retire pè sa, retire krent sa, retire enkyetid sa, paske Bondye fidèl nan amou l, nan fidelite l, l ap fè w gras, tande. L ap fè w gras tande sè mwen, l ap fè w gras tande frè mwen, ou menm ki lopital l ap fè w gras, ou menm ki nan prizon l ap fè w gras, ou menm ki gen pwoblèm ekonomik l ap fè w gras, ou menm ki gen pwoblèm familyal l ap fè w gras, ou menm ki gen pwoblèm divòs l ap fè w gras, ou menm ki gen pwoblèm nanm ou l ap fè w gras. Maten an, dispoze w pandan nou pral lapriyè. Retire tout pè, tout enkyetid, tout sa ki anpeche w viv an pè, ki fè figi w plise, ki fè figi w gentan ride nan moman epidemi an. Fè kè w kontan, Bondye vivan. Bondye chita sou twòn li, fè kè w kontan. L ap travay pou ou, l ap aji pou ou. E si Bondye t ap lage w pami tout moun sa yo k mouri a, ou panse w pa t ap nan yo? E paske l p ap lage w, pwomès li se sèten. Li di li la avèk ou. Si w wè w pa ale nan pandemi sa, ou wè maladi sa pase, ou pa ale ladan l. Depi w wè jou ap ouvri toujou sou lavi w, kontinye ba Bondye glwa, kontinye di l mèsi. Apre sa, l ap fè w gras. Ke Bondye beni w maten an. M ankouraje w rete lakay Bondye, fè Bondye konfyans, toujou lapriyè. Leve maten priye, li Som 91 pou kouri dèyè epidemi sa pou l pa apwoche lakay ou, pou l pa apwoche nan fanmiy ou, se pou kanpe sou pawòl Bondye, kouri dèyè yo, kouri dèyè, kouri dèyè tout fleyo ki ta vle apwoche lakay ou, maten an pote viktwa sou yo. Maten an envite yon fanmi, yon zanmi ki pou tande priyè sa, epi pou nou fè wout la ansanm, pou nou fè levanjil la ansanm. Nou pa ka kite dekourajman fè nou kite wout la, paske dekourajman pa peye. Ou ka kòmanse ou dekouraje nan wout ou pèdi sali a. Ou pa dwe dekouraje. Se pou lase bòt ki nan pye w la, lase bòt la maten an. M konseye w lase bòt la, mete sentiwon an, mete kas la nan tèt ou. Levanjil pa t fasil, gen eprèv sou wout la. Si w nan moman eprèv sa la maten an, m konseye w, o non de Jezi de Nazarèt, pran fòs ou, pran fòs. fòs ou ankò maten an. Pran fòs ou ankò maten an. Pran fòs ou ankò maten an. Pandan nou pral lapriyè, dispoze w. Paske nou pral lapriyè pou nou di Bondye mèsi e pou nou remèt li tout bagay, tout sa nou pa ka goumen avèk yo. Bondye li menm li ka goumen avèk yo. N ap remèt li jounen an, n ap remèt li fanmiy nou, n ap remèt li travay nou, n ap remèt li tout sa nou ye, tout sa nou posede, tout sa nou genyen, nanm nou, lespri nou, kò nou, n ap remèt li paske l se Bondye fidèl. Au nom de Jésus de Nazareth, Dieu fort et grand, Dieu fidèle, Dieu grand, immortel, invisible, roi des siècles, lent à la colère et riche en bonté. Au nom de Jésus de Nazareth, maten beni sa, Senyè, nou apwoche devan w, Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou padon ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi paske w lave nou, blanchi nou, pirifye nou, sanntifye nou, Senyè. Mèsi, Senyè, paske w pa trete nou selon peche nou, ou pa pini nou selon inikite nou, ou pa rantre an jijman avèk nou, Senyè. Nou di w mèsi pou sa maten an, Senyè. M vin prezante devan w ak lavi mwen, lavi fanmiy mwen. Tanpri silvouplè gen pitye pou nou, akonpanye nou, dirije nou, kondwi nou, oryante nou, touche sa k malad, sa ki gon pwoblèm nan lespri yo, nan kè yo, nan nanm yo, fè on bagay pou yo, Senyè, paske w p ap kite nou òfelen. Ou se yon papa ki gen bon kè maten, asiste m, asiste fanmi mwen, Senyè. M vin leve pèp ou devan w maten an, entènot yo, Senyè. M ap mande w tanpri, Père des cieux, au nom de Jésus, fè yo gras, Senyè. Retire tout lapè, retire tout krent ki nan lespri yo. Kote gen nan yo k pa konnen sa pou yo fè, yo anvi kite sa, yo anvi touye tèt yo, yo anvi abandone wout la, Senyè. Men ou fè nou konnen kòmansman pa peye. Menm si nou te fè 10 an nan levanjil deja, si nou kite, n ap pèdi sali a. Nou dwe avanse, Senyè, se sa w fè nou konnen nan pawòl ou. Senyè, retire tout lapè. Gen nan yo ki pè mouri, gen nan yo ki pè pou yo pa pèdi travay yo, gen nan yo ki enkyete kisa timoun yo pral manje demen. Ou fè nou konnen sa pa depann de nou, Senyè. Ou fè nou konnen sa pa depann de nou. Li depann de ou, Senyè. Ebyen, kòm nou se pitit ou, nou leve tout bagay devan w, Senyè. N ap mande w fè yo gras maten an, Senyè. Fè yo gras maten an, Senyè. Voye kòbo a nan mezon yo, vizite yo, sa ki gen pwoblèm manje. Senyè, ou gen manje an abondans, Senyè. Ou gen manje an abondans, ou p ap kite pitit ou mande charite. Se sa salmis lan fè nou konnen. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Sa vle di, Senyè, pitit ou pa ka mande charite. Ou fè nou konnen ankò. Ou padone tout inikite, ou geri tout maladi. Sa se on lòt pwomès nou gen sou lavi nou ankò pou nou pa pè. Senyè, ede nou retire tout lapè ki anvayi lespri nou, ki fè kè nou pa kontan, ki ban nou strès, e se sa k ap ban nou anpil maladi. Maten an, Senyè, m leve pèp ou devan w, Senyè. M leve pèp ou devan w, Bondye. M leve pèp ou devan w. Fè on bagay pou yo, souple, Papa. Fè on bagay pou yo, Bondye fidèl. M leve Etazini Damerik devan w nan peyi kote m ap viv la, Senyè. Kote gen anpil bagay k ap pale, koze resesyon k ap pale. Bank mondyal di se premye fwa pa gen lajan konsa. Peyi a pral konnen yon gwo kriz. Senyè, men zye nou se sou ou l fikse, Senyè. Nou pa fikse sou lajan nou t ap fè nan yon è de tan. Se sou ou nou te toujou fikse. Nou konnen w ap pran swen nou e w ap pran swen fanmiy nou ki Ayiti, Senyè. Nan lè sa, m leve peyi Dayiti devan w, Senyè. M ap mande w fè yo gras, Senyè, pwoteje yo, kache yo, kouvri yo. Kouvri pèp sa, kouvri nasyon sa, Senyè. Kote ki gen anpil pwoblèm deja, Senyè. Epanye yo, kontinye fè yo gras de maladi sa, Senyè. Nou pa dakò pou fleyo sa pase an Ayiti, Bondye. Fè yo gras souple, Papa. Fè yo gras souple, Papa. Fè yo gras souple, Papa. M vin leve chak moun ki gon pwoblèm, Senyè. Ki gon pwoblèm ki tòf devan yo. Ki gon pwoblèm ki di, yo pa ka andire. Men Senyè, bay fòs. Mete fòs nan feblès yo, ba yo kouraj, ba yo pouvwa, Senyè, pou yo pase sou pwoblèm sa, pou yo pase sou pwoblèm sa, pou yo pase sou pwoblèm sa, Senyè. M di w mèsi davans, Senyè, m remèt ou jounen sa, jounen mèkredi 29 avril sa. N ap mande w tanpri ke Bondye, joune sa kapab yon joune de pè, de jwa, de bòn nouvèl. Ranvèse tout plan mechan, tout plan baka, tout plan edmi, tout sa ki ta vle apwoche lakay nou, ranvèse yo, Senyè, ranvèse yo, Senyè, ranvèse yo, Senyè, ranvèse plan maladi, plan lanmò, espedisyon, ranvèse yo, ban nou viktwa, Senyè, sou tout fòs k ap fè fòs avèk nou nan dòmi tankou nan je klè, Senyè. M remèt ou tout bagay, aji pou nou maten an, aji pou nou maten an, chak entènot ki pral gade, ki pral tande, ki pral pataje priyè sa, m ap mande w devèse gras ou sou yo, devèse pouvwa w sou yo, devèse onksyon w sou yo, Senyè, mete so sou lavi yo, paske moun ou gen zye sou li pa ka pèdi, pitit ou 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 pa ka pèdi. Senyè, m konnen w ap fè yon bagay pou yo, Senyè dè Senyè. M di w mèsi, m remèt ou jounen an, m remèt ou lavi mwen, Senyè, kontwole soti mwen, kontwole antre mwen, kontwole lavi mari mwen, lavi sèl pitit ou ban mwen an, kontwole l, Senyè. M di w mèsi paske w se Bondye fidèl. M konte sou ou, Dye fidèl. M konte sou ou, Dye gran. Aji pou mwen, aji pou fanmi mwen, aji pou pèp ou, aji pou nasyon an, aji, Senyè dè Senyè. Vizite malad yo, Senyè. Touche yo, fè yo gras, fè yo favè, Senyè. Si nou reklame tout gras sa yo, nou pa priye w an kalite de bon, ni jis, ni fidèl, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, au nom de Jésus. Au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth. Seigneur, m beni non w, m di w mèsi. Que ton nom soit à jamais béni. Que ton nom soit à jamais béni. Que ton nom soit à jamais béni. Au nom de Jésus de Nazareth. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Au nom de Jésus.